Yo, Lobo, sa k ap pase w konsa menn? Depi maten ou leve, sèl fimen w ap fimen. A monchè, ou anraje menn. Menm manje nou poko manje non Lobo. Yo, Bronix, ki bagay manje w ap pale m la a? Mwen menm depi m fin fimen, m fin plen tèt mwen. Vant mwen tou plen wi papa. Bagay manje w ap pale m nan la a, se pou moun ki pa gen kachimbo sa nan men li. Monchè, si m te ou, m ta prale de paf. Epi bagay manje sa a, m pase l ale pafè. Monchè Lobo, te m di w yon bagay. Bagay kachimbo w ap pale m nan, bagay fimen w ap pale m nan, m pa ladan l. Manje m bezwen manje papa. Epi, se pa nenpòt kèl manje non. Se vyann m santi m ta manje la a. Yo, Onyx! Franchman m pa konprann ou non. Ou genlè bliye kiyès nou ye. Ou anvi manje yon bagay, w ap just di sa epi sa n ap fè a pou nou fè l. Pa gen pale anpil nan sa non. Se kounye a m tande w ap pale monchè. Ebyen, kisa w wè n ka fè la? Se machin nan pou n ta pran pou n soti deyò a. Men m pa kwè machin nan gen gaz. Onyx! Sa w ap di konsa menn? Ou genlè bliye kiyès nou ye? Super yo konn manke gaz? Non monchè, dènyèman m te soti a, se 4 galon gaz wi m te pran. Non sèlman machin nan gen gaz, nou gen lòt 2 galon gaz ki rete. Sa vle di, nou gen gaz pou tout semèn nan. Dèfwa ou konn fè bon bagay wi. Genlè w rete ou bèt menn. Ebyen, sa n ap fè la? Nou pral dèyè vyann nan menn. Men a kondisyon, se ou menm k ap kwit li. Dayè ou konnen m pa konn fè manje. Ah monchè, tout bagay sou kontwòl. M pral di w yon bagay, avan m te vin lobo mwen ye jodi a, se gwo chèf kizin wi yo te konn rele m. Ebyen oke Lobo, pa gen pwoblèm. Men gen yon bagay ou bliye. Talè a m ap chèche kle machin nan, mwen pa wè l. Ki kote ou te mete l? Ou met tèt frèt monchè, kle machin nan pa pèdi. M ap sonje m te mete kle machin nan sou doum nan. Ou mèt pase sou doum nan dèyè a, w ap wè kle machin nan. Imedyatman tout bagay oke, just fè m siy, m ap rive sou ou. Sou doum? Pa fè m sa monchè. Talè a m pase devan doum nan, m pa t wè l gen kle machin sou li. Degaje w, w ap ban m kle machin nan wi papa. M di w kle machin nan sou doum nan menn. Ou genlè te mal chèche. Yo, Lobo! M pa ka nan fè pale anpil tande menn. Mwen di w mwen pa t wè kle machin sou doum nan. Si w te mete l, leve vin al chèche kle machin nan pou n ale. M te gentan wè se mwen w vle fè leve wi. Ann ale papa. Kèt mesye, gad ki kote tèt di m mete m, Kisa m ta fè la a? Maten an m ap sonje avan m soti pou m pran bous mwen. M fè tèt di m pa antre anndan kay la. Men kounye a, machin nan pa gen gaz e fòk ta fè gaz. Men m ap pase devan chèf gaz la la a. M ta tou fè gaz nan machin nan mesye. E si m pa mete gaz nan machin nan, demen m p ap ka ale travay. Trèt mesye. Nan kisa m pran la a? Epi pou jan m grangou la a, m pa wè mwen menm m ta pral rive lakay la pou m retounen vin achte gaz ankò. Dayè, m pa ka pote galon gaz. Jan m wè a la a, m pa gen lòt chwa non. M ap oblije ale lakay la, epi lè m rive m a retounen vin achte gaz la. Dayè fò m achte gaz la. Avèk gaz la pou m fonksyone. Si m pa mete gaz nan machin nan jodi a, m p ap ka al travay demen non. M pa gen lòt chwa la a. Toby. Toby. Plentil manmi Soka. Ou menm ak tout Jimbo. Vini m pale nou. Men nou wi manmi Soka. Toby, ou menm ak tout Jimbo, m ap voye nou al fè yon bagay pou mwen. Depi maten m pa santi kò m, m pa santi m twò ka leve maten an. Ou konn sa n ap fè? N ap wè ti kabrit la m genyen deyò a. N ap pran ti kabrit la, n ap mennen l al manje zèb pou mwen. Epi, m pa voye l ale nan briganday non. Se kabrit la sèlman m voye n pou n al ba l manje zèb. Manmi Soka, avan yè kabrit la manje zèb. Kounya la, jodi a pou n al ba l manje zèb ankò. Kabrit sa wa pa, kabrit sa alèz pase nou wi. Jimbo, Jimbo ankò. M konn ki moun ou ye wi. Dayè m pa voye w pou kont ou. Se ou menm avèk Toby m voye pou n al bay kabrit la manje zèb. Ou pa bezwen enkyete w non grann. Mwen avèk Jimbo pral mennen kabrit la manje zèb. Men grann, dènyèman kote nou t al mennen l manje zèb la, pa t gen zèb rete la ankò menm non. Gade may li, gade may li. Ou menm Toby, ou toujou ap pran pòz ou bon timoun. W ap pran pòz ou bon timoun, poutan se fèt ou k la. Toby, pa okipe Jimbo tande. Jimbo ou gentan konnen soti delekan li. Gade, men kisa w ap fè. W ap wè ti kay ki pa anba a. On bèl ti kay. Li plen pye bannann. W ap wè li gen anpil zèb ladan l tou. Se la a pou w al mare kabrit la pou mwen. Ok grann Soka. Pa gen pwoblèm, m wè ki ti kay w ap pale a. Se pa ti kay woz ki anba a, bèl ti kay la, gen yon gwo pòt devan l. Ti kay sa toujou gen bèl zèb vre wi mesye. M wè de ki ti kay w ap pale a wi grann Soka. Ebyen pa gen pwoblèm. M gentan wè ki ti kay wi Toby. Ti kay sa a, li gen anpil bèl pye bannann ki antoure l. M gentan wè ki kote grann mwen ap di a papa. Ok ti mesye m yo. Bon bagay. Se devan ti kay sa a menm pou n al mare kabrit la. La a toujou gen bèl zèb. Kèt mesye! Lapli ap tonbe jodi a vre. Jimbo resi konn on bagay mesye. Ebyen pa gen pwoblèm non grann. Ou mèt repoze w, nou pral mare kabrit la pou ou. Mèsi pitit gason m yo. Gerard, kot Veronica? Gade yon koze mesye! M poko janm sezi konsa non. Nan kisa m pran la a? Men chen foure pye nan tchaka m. Bon, Dyesèl, se pa nan travay ou soti? Ou sot nan travay? Ou pa menm salye m menm. Ou nik parèt. Tou so tou bouke. W ap mande m kot Veronica. Konbyen fwa m ap di w bagay sa a? Lè w sot nan travay, ou pa salye m. W ap vin mande m kote Veronica. M p ap reponn ou Dyesèl. Dayè, ou te ban m kenbe Veronica pou ou? Gade Gerlande, m deja sot gen pwoblèm avèk machin nan la pou koze gaz. Pa nève m pou m pa pase chalè gaz la sou ou. Ebyen, yo ta di m se avèk yon Janwobè m pral marye. Gad kòman yon nèg bourik mesye, Bondye sèl. M pa t konnen w te konsa non. Gerlande, m pa nan pale anpil ansanm avèk ou. Veronica sa a, se pa pitit mwen li ye? M p ap repete w sa yon twazyèm fwa ankò. Gerlande, kot Veronica? Gade Dyesèl, si w towo, w a vin fè m reponn. Jodi a n ap batay. Depi maten mesye a soti, li nik rantre nan kay la, li pa menm salye m menm. Li pa menm mande m kòman m ye. Premye bagay misye ap mande m, kot Veronica? Ebyen, Veronica sa li menm, s on stati li ye? Dyesèl, ou konn sa k pase? Toutotan ou pa salye m, ou mande m kòman m ye, m p ap reponn ou. Wè ou menm Gerlande, si m okipe w, m ap touye w. Di m non, kòman w ye menm? Ou anfòm? Sa vle di, sa pou w te fè a, ou te santi l twòp Dyesèl. Antouka, mwen anfòm wi Jan Wobè. E pa nouvèl m voye pou ou, w ap mouri wi. Epi Gerlande, kiyès w ap rele Jan Wobè a? M pa nan literati avèk ou tande. Ou ka reponn mwen kounya? Kot Veronica? Veronica te la a wi. M voye l al achte yon dlo pou mwen deyò a. Dlo a te gentan fini, m t ap fè yon travay nan kizin nan, m te oblije voye l al achte dlo a. Kòman w voye Veronica al achte dlo a? Ou pa t ka deplase w al achte dlo la? Oubyen, tann mwen vini pou m al achte dlo a? Gerlande, m di w sa deja. Veronica mete l isi a pou l al lekòl, pou l manje, epi ret chita lakay. M pa gen timoun pou w ap voye. Ou tande sa m di w Gerlande? Al ban m Veronica. Ebyen Dyesèl, ou ta di m se yon wobo ou genyen? Ou ta di m se ou menm pou kont ou ki pouse pitit sa a? M voye timoun nan al achte dlo, epi kounya la w ap di m non. Dyesèl, bagay w ap di m nan la m pa konnen l non. Kounya la a, ou pa menm konn kisa timoun nan ap fè deyò a. Antouka Dyesèl, jalouzi sa a ki twòp pou ou a, w ap mouri wi. Se la a grann mwen voye pou nou mare kabrit la wi Jimbo. Ah monchè Toby, ou pran m pou yon egare menn. M pa t gentan di w m konn kote a deja menn. Ou pa wè jan la a bèl? Ou pa wè jan la a gen bèl zèb? M panse se sou foulay ou te ye monchè. Paske w te gentan tande grann mwen di kay la plen avèk pye bannann nan. Ou repete menm bagay ansanm avè l monchè. Egare w ye? Non monchè Toby, m te konn ti kay sa a wi menn. Tout jounen m ap pase devan l monchè. M bon li gen papa. Ann lage kabrit la ba epi pou n ale. Veronica, ki kote ou te ye la a? Yon dlo manman m te voye m al achte pou li wi papa. Manman m t ap fè travay nan kizin nan, epi li tou di m pou m al achte dlo a pou li. M pa t rive twò lwen non. Nan kote y ap vann dlo anba a la a, kote y ap vann dlo trete a, se la a m te al achte dlo a wi. Gade Veronica, di Guerlande konsa, m pa mete w la a pou al achte dlo. M pa mete w la a pou fè travay pou li. Si Guerlande bezwen yon moun pou fè travay pou li, l ap di m sa. M ap fè yon bòn vin la a pou l vin fè travay pou Guerlande. Depi Guerlande voye w ankò, di w pa prale tande. Eben Dyesèl, pitit sa a se ou menm ki te pouse l, se ou menm ki te pote l 9 mwa nan vant. Kounya la pou m gen pitit mwen, menm voye m pa ka voye l al achte yon bagay pou mwen. Ah papa, ou egzajere anpil wi. On ti dlo manman m voye m al achte ou gentan ap di tout bagay sa yo. Ah papa sa pa anyen. Dayè se pa anyen m ap fè nan kay la ankò. Manman m ka voye m al achte on ti dlo pou li. Se sa k te rete ankò. E pa se manman w bay rezon. An pou m pale pou byen w konsa Veronica. Epi se manman w bay rezon. Dayè sa m di a m fini l. Ou pa pral achte bagay nan kay la. Mwen mete w la pou w ale lekòl, vin sot lekòl, manje, epi dòmi. Si w pa gen dòmi, al chita nan chanm ou. Pa sa w genyen non Dyesèl. Kòm Elon Musk ap fè wobo tounen moun. W al achte yon wobo kòm pitit, w a vin mete l anndan kay la. E pa pitit mwen w ap pase lòd la. Lè w ap byen gade papa, manman m gen rezon wi. Lè m nan kay la, li ka voye m al achte yon bagay pou li. Dayè se li menm k ap fè tout travay nan kay la. Gade Veronica, deplase w devan m nan tande. Ou menm avèk tout Guerlande. M wè nou gen yon sèl pawòl. Pa gen pwoblèm, m ap pran nòt pou nou. Eben Dyesèl, pitit sa a se paw li ye sèlman? Jalouzi k ap touye w Dyesèl. Ou pa t espere w t ap gen pitit fi? M pa t espere m t ap gen pitit fi menm wi. Dayè sèl grenn pitit la m genyen. Pou m pa pwoteje l? Pou m kite l mache nenpòt kòman? Guerlande, Guerlande ankò, ret nan wòl ou. Ou menm Veronica, ale nan chanm ou. Avan m ale papa, m gon bagay m t ap mande w wi. Kisa l ye la a Veronica? M pa konn si w ap dakò papa. M te vle pou te achte yon telefòn pou mwen. Kisa Veronica? Ou bezwen telefòn? Sa w fè telefòn nan? Kiyès ou pral rele sou li? Ah papa, tout timoun ki nan laj mwen, yo tout gen telefòn. M panse w te ka achte yon telefòn pou mwen papa. Dayè ou pa vle m soti. Menm tiktok m ta fè nan kay la. Dyesèl, timoun nan gen rezon wi. Omwen ou te ka achte yon telefòn pou Veronica. Ebyen dakò Veronica. M poko di w wi non. Kòm m wè Guerlande ap pale anpil, m voye w ansanm avè l ap panse sou sa. Ou mèt ale. Yow Lobo, pa di m ou pa wè sa m wè a la a non. Kisa l ye la Onyx? Ah monchè Lobo, ou pa gen je menn. Ou pa wè yon seri de piti lòt bò a avèk yon kabrit? M wè piti yo wi Onyx, sa n ap fè? Nou di w kabrit monchè, sa vle di vyann nan asire monchè. Nou pral pran kabrit la nan men piti a menn. Men Onyx, èske w panse se yon bon aksyon menn? De ki bon aksyon Lobo ap pale m la a? Monchè Lobo, manje nou bezwen manje tande papa. Aksyon! Ey, ti mesye! Kote nou prale avèk kabrit sa a? Se voye grann mwen voye nou mare kabrit sa a la a wi. Epi si nou wè sa, n ap ban m kabrit la pou m ale avè l wi. Jimbo, tande misye k ap pale. Paske misye wè li gen gwo fal la, gwo lestomak la, li panse se yon afè l ye. Kounye a kabrit grann mwen an pral ba w pou w ale ansanm avèk li. Jimbo, misye genlè pa byen nan tèt li. Gade yon koze mesye. Misye genlè pa wè avèk kiyès l ap ranse la. Se mwen menm ki lobo a wi piti. Monchè piti, anvan m pa fè 100 kou benyen kò w la, ban m kabrit la pou m ale tande papa. Men misye w ap goumen lobo a la wi. Wi lele. Big duel. Men chèf rive nan tchaka. Se pa kabrit grann mwen an m pral ba ou a. Yow Lobo! E pa se jwe wap jwe avèk piti a menn. Eklate tèt piti a pou pran kabrit la non menn. Ah monchè Onyx, son timoun nèg la ye menn. M pa ka fè nèg la kenpòt bagay. Men m pral fè piti a wè yon mèvèy li potko janm wè nan vi l. Lè ou kwaze avè m pwochènman, ou pap janm fè frekan sa ankò.